sezi jodi a. Lè w a moun ou ouvè kò w. Kounye a ou pou kò w, gade. Gade jan w sezi. Ou menm ankò? Wi, e mwen ankò wi. Lè ou menm avè Jenica te manke bat mwen avanyè a, nou mete men anba kou m nan, e mwen wi. M byen kontan m wè w jodi a. Kot Jenica? Apa w pou kò w jodi a? Ou wè m gon so sou mwen k make Jenica oubyen ou wè m gon tatou k make sou mwen Jenica? Apa w pou kò w? Men Anje, nou pap janm fè moun non. M vini pou m sove w, w ap pase mizè, Jenica ap bat jiskaske tine. M ap bat pou m sove w, pou m retire w nan sa w ye a, e konsa jodi a w vin trèt mwen. Ou trèt mwen, ou fè Jenica, lè l wè m nan lari l ap make m, l ap mete men anba kou m. Silans, ban m di w, Mwen avè w pa t janm yon bon zanmi. Ou chonje se ou menm ki te vin lakay la. E m te dèyè, e dèyè a m te chita wi. Kounya a m di non ban m pase devan. Kounya a pandan m prèske rive bò kote ou menm a Jenica, m tande w pwòp ou menm k ap bay Jenica konsèy pou Jenica te bat mwen. Kounya la, m kache m ap fin tande tout bagay yo. Premye jou an m te frape baryè a nan figi w la, apre sa wè m te ap pran pòz ban nou eskiz la. E pa konnen m pat konnen e zanmi Jenica ou te ye non. Espre m te fè wi. E pa sa ase m ta fè. Ou pa wè lè w te vin mande pou Jenica lè mwen menm avèk lòt ti gason an m te frape baryè a nan figi w. E pa sa ase m te gen pou m te fè w. Bon e ou k t ap bay Jenica men sa pou Jenica fè m. Ou te menm di Jenica konsa se pa sa ase pou l te ban m fè. E ou k te fè Jenica sal mayo blan lan pou l te fè brelèt li. Bondye pou mwen tou cheri. Enhen. Ou panse? Enben tout moun pa vin tande cheri. Jodi a de je nan de cheri, de cheri nan blan. Moun ki voye w la di w pa jwenn mwen. Tande? Epi sa w vin fè la? An, paske ok, se vre m konnen m te avèk Jenica, m te konn ap bay Jenica konsèy pou te fè w pase mizè. M vin pran konsyans, m vin chanje, m di Jenica non sa l ap fè w la pa bon. Ey, ban m di w. Jenica pa vle. Toujou met sa byen nan kran ou. Trèt pa janm chanje, tande cheri. Trèt pa janm chanje. Yes. Men jodi a w ap wè si m chanje. Tout sa Jenica ap fè w, l ap fè w pase mizè. Vrèman. M ap bat pou mwen tire w nan sa w ye a. Waw. Genlè ou pa janm tande. E w ap trèt mwen chak lè pou m retire w nan sa w ye a, ou toujou ap kanpe dèyè w ap di Jenica pa janm fè w anyen e ou pa janm rekonèt mwen. Apa w di trèt pa janm chanje? Wi se sa m di menm. Pa panse Jenica w wè k ap mache avè w tout lasent jounen an, l ap pòpòte w tankou ti bebe a, pa panse li chanje avè w tande. Ey! Pa panse li chanje avè w. Ey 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 ey! Silans pou mwen silvouplè. M pa ka tande lè w ap di Jenica pa chanje. Ou bliye si Jenica e kouzin mwen li ye? Men. Ou imajine w? Ou pa wè? Ou panse m ta pwòp kouzin Jenica pou Jenica pou panse Jenica ta pral fè m pase mizè? Ou a toujou wè e ou menm li t ap met devan pou l wè mach ou? Li p ap pase w li p ap fè w pase mizè. Non. Lè w te konn ap soufri anba bokit dlo yo. Lè nan lari pou zanmi w ap rele w pou l mete w atè pou l pale avè w. Li atè w ap mache nan lari. W ap di w pa lekòl. Kounya m gen sandal. Ou wè kounya m sot asanble, m sot al Jenica chanje avè w pandan kouzin li an vini an. Men pa panse chanje chanje avè w konsa tande. Oh wow. Wè Angel. Di pandan w pa ba l konsèy ankò, li kite bouda mare. Wè pandan w ap pale Wè lè w se yon moun, gen kon moun ap toujou met nan tèt li, gon moun ki ap posib li fè yon bagay. Gade li ap tèlman fè sa moun nan ap posib li a. Men Bondye pou li ouvè kou l kite bouda l nan pou w tou ban m vag. Machè, pran wout la pou ou. Pran wout ou pou ou. Pran wout pou mwen? Kòman pou m pran wout pou mwen an? M di w konsa, fò w konprann sa m ap di w la. Ey, talè ti cheri. Konsèy m ap ba ou a la, li bon pou ou tou. Konsèy m ap ba ou a, w ap vin pran pòz Denica sesi, Denica sesi, sela. Pa pran konsèy la, rete la kòm gwo zonbi epi tou kale kò w avè l. Matmwazèl silans, okey. Silans. Si w pa mete sa nan de zòrèy, bon m vire dèyè do w pou m di w sa genlè. Di sa w ap di a. M bwè l pou ou. Wè Angeline, se pa pou wè, wè m kenbe w nan lari a, m bè m bè konsa. Di o. Ey, pa fè m fè bri nan lari a. Jenica pa la jodi a non. M konnen Jenica pa la wi. E lè Jenica la m wè w ap ouvè kò w, li pa la. Ey, ban m di w cheri. Jenica avè m, m sou moun. Jenica pa avè m, m sou moun. Tande cheri, pa ban m di w. E ou menm, m w ap vin pran pòz ou paske w wè Jenica la pa la. W ap vin pran pòz ou. Ou ta panse m ap pè w cheri. Wè pa panse m ap goumen. E pa w souke m. Wi m souke w menm. Hey! E pa w souke m. Wi m souke w. E pa w zo ou souke m. Tankou sa m te fè w anvan ya pa t ase pou ou, di m byen. Kisa w te fè m? Kisa m te fè w? Wè ban m di w. Wè. Bese dwèt ou lè w ap pale. Ay, bese dwèt mwen talè a lè w te souke m nan sa m te di w? M te di w yon bagay. Bese dwèt ou. Bese dwèt mwen. Ki pa kiyès w ap pale la? E pa souke m te ka souke w ase non. Nan mi an m t ap kenbe w, m t ap frape w nan mi an wi. Vire do w ban mwen. Ou pa sou sa vre cheri? Ou pa sou sa. Ou pa sou sa. M kwè si w te sou sa ou t ap pran do m t ap frape nan do. Pou wè si m pa fè de kòb nan kò w jodi a. Espès de idyòt. M ap kwaze w nan wout toujou. Kouzin, m gen kouzin m nan wi k ap vin la. Manman m te rele m li di m sa. Wi, e chèche m pral chèche l la wi. Dakò. Alo Jenika. Ou gentan pale avèk Kimi? Ok. L asepte? Epi menm bò lari an la wi, ou konnen m pa konn kay la, m gen lontan m pa vin lòt bò a. Epi ok, ou m ap tann. Ou deyò baryè a? M pa ko wè w non. Kote w ye? An, epi ok, anba w ap soti? Epi ok, m ap tann ou. Ok, bye. Si e pa t ameriken l te peye m, si e pa t kòb ameriken l te ban mwen, m pa t ap vini non. Hum. Kòm m pa ko wè kay la tou, depi kay la bèl, li ka sezi wè sa m mete l deyò nan kay la. Kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? M la pitit, sa regle? Ou konnen, an men pou rele w mwen m potko janm wè w, sa t ap fè toujou menm. Ou konnen m t ap pale avèk fi a ki lakay la, li te ka aksepte. M gentan anvi antre lakay la pou m al demaske fi sa deyò. Ebyen ale non pitit. Ann ale tande. Men mete kote nou. Kote mwen konnen m pa. Oh, bonswa. Ken, ou isi? Oh, m gen lontan m pa wè w, Ken. Rantre non. Ala bèl bagay lè w fenk vin nan yon kay. Ooh, yo wè m, yo poko konnen m. M vini, m pa prale konsa. M vin demen lage, m pa pral demen lage. Sa Jenika panse li menm? Bèl kay sa m ta fin ede l mete tout moun sa yo deyò. M ta pral kite l pou li. Nou pral jwe Jenika. Nou pral jwe! Ou rele, ou rale m konsa devan Ken pitit. Ken ap panse kèk bagay nou pral di sou do l wi. A pa enkyete w cheri. Tout bagay ap byen pase. Se yon bagay mwen Manman enpav la, m sot kontre ansanm avè l anlè an afè a, m sot kontre Ti nwa. Samantha. Pandan m kwaze ansanm avè l, kounye a la, li di m konsa, o, jodi a e pa m pou kò m. Kounye a la, m mande l kòman m ka, kounye a l ap esplike m yon bann vye bagay de ou. M pa ka konprann. Ou pa ranmase wòch ou kòmanse fout li kout wòch ou pè l. Oh, te konn manmzèl souke m. Li souke w, ou pè l pa t ka ba nou souflèt. M regrèt m pa t la wi. Kyèt menn, sa rate m wi. Jan m anvi manzè. Ah, n ap N ap prepare pou li. Li mèt poze l. M konn sa m pral fè pou li. Ann ale non pitit. M pral kot Kimi wi. M ap voye Kimi nan mouda l. Oh! Kimi! Kòman w ye? Byen. Oh, m pa janm tande w depi lè w sot lòt bò a. Kòman sa ye konsa nou menm? Kounye a lè m te lòt bò m pa t ka pale a moun, kounye m vin la m pa ka pale a moun. Nimewo telefòn mwen pa t ka rele m. Pou m pa janm wè w anliy? Kòman w pa janm wè m anliy non? Ou chaje, m pa konnen m pa chaje nimewo telefòn non, bon m pa konn se pa nan ka bay moun. Toujou pa bon an wi. Depi wè n vini, depi wè n vini, nou vini ak yon ti kòb, nou gen panse ke m k ap mande nou. Ki lajan posib?